Soti. Wè! Marie! Sophia! Oh! Kòman w ye, cheri? M byen, ou menm? M anfòm. Oh, antre, antre, kote w pral la, ou bèl konsa? Antre, antre pou n pale, manman. Oh, dat m pa wè w. Kote w pral la? Ou konnen, cheri a pral pase chèche m talè la pou n fè yon ti sòti. Kòman w ye? Dat m pa wè w. Ah, mwen la, m ap swiv. W ap fè bèl moun, manman. Kote sa? Kòman w ye menm? Ou konnen. E kòman mesye a ye? Li la, l ap fè pès. Ah. Mwen, sa k genyen sa pou fè? M oblije poze. Si w konnen, se ou menm chache la wi, m achte yon kat pou n al nan sinema. W achte kat pou mwen san w pa avèti m? M te vle ba w sipriz. Ah machè, w pèdi lajan sa. Kisa? E pou wè soti m pral soti wi. Oh! E pa fòt mwen. Mwen wè m pa tande w depi otrefwa epi m jis deside jodi a pou m fè w sipriz. Paske jodi a m di a, jodi samdi, se wikenn, m ap soti m pral chache Sofia lakay li pou n fè yon ti soti pou n al gade yon ti sinema. Ou konnen m te chanje telefòn cheri, e sa k fè w pa. Ah, ou pa di m sa, ebyen nou pa zanmi vre. Nou zanmi, ou t ap konn sa kanmenm. Ah. Ou oblije kite m ap rele w, rele w, m pa janm jwenn ou, epi m oblije, kounye a m vin ba w sipriz, epi w pa la. E pa fòt mwen boo, e pa fòt mwen, ou konn sa trè byen. Kisa? Yo menn, ou rele m nan telefòn ou di m ou bezwen m menn, nou vin la se lòt bagay n ap plede pale menn, sa k genyen menn, sa k pase w menn, ou gen pwoblèm menn? Monchè w konnen, lè nou vin la nou gen anpil pawòl pou nou pale vrèman, men lè m te rele w la menn se yon bagay trè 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 enpòtan pou nou. Pale avè m baz. Monchè, ou konn se patnè m ou ye. Frè m, zantray mwen. Baz, depi w gen pwoblèm isit se mwen pou w tcheke baz. Sa vle di se kote m pou w vini menn. Men se tout mouvman sa w fè jodi a m tcheke w menn. Men se yon bagay, yon konsèy m vin mande w patnè. Pale avè m baz. Ou pase twòp bagay, ou fè twòp chema. E Zidane ou ye menm w ap fè tout teknik sa yo. Oh, Adli, se mwen k ap di w bagay la. Poze w menn, poze w. Se yon bagay m vin di w menn. Yo, yon ti kòb m gen la menn. Tande bon, w pral prete m kòman? Non monchè, kòman m pral prete w la? Ya, ann pale, ann pale serye kounya. Yo, yon kòb m gen la menn. M gen de vizyon. Swa pou m achte yon tè Ayiti osinon m achte yon machin isit menn. Oh! Achte tè Ayiti menn. Yo, se sa menn. Sa fè m bezwen yon ide anvan menn pou m fè, pou m, ou konnen, ou pa ka fè bagay yo tèt cho konsa, fò m ba w konsèy. Men e tè sa menn, kisa w pral fè avè l? Kòmsi w gen moun k pral jere tè a pou ou menn, ou pa ankò pral voye atè Ayiti non menn. Pa poko gen sa menn, jisteman, ou konnen, m ka achte tè Ayiti, l ka rete menm si m poko ap konstwi sou li, l ap la menn, jisteman, m ka achte machin nan sitou gon moun ki di m kèt si machin nan ka kraze tout bagay, epi m di kèt fò m tcheke w, ou konn mwen m avè w nou pale anpil. Monchè, achte machin nan t ap bon tou menn, men si se machin ou pral achte, ou pral nan banbòch, vagabondaj menn, li p ap nan avantaj ou, achte yon bagay ou konnen k ap itil ou. Se yon gwo rèv ou gen la, e pa tout nèg ki gen kòb nan peyi etranje k ap chwazi kòmsi pou l al itilize la, gen nèg se bwè yo bwè kòb la wi frè m. Ouff, m santi m raz la wi. Dat manje sa sòti la li pa janm vini. Tout lasent jounen nan lari li nan lari. M eseye rele l mwen, mwen m bezwen sòti la men m pa wè l. M rele l mwen. Se mwen m jwenn. Tout lasent jounen li nan lari, tankou yon moun pye l poudre. Monchè ben sa fèm tcheke w menn. Fò m ap Alo bebe kijan w ye la? Kote w ye la? M konnen e la pou ta ye. Sa w ap fè la? Men m sòti m bezwen sòti la, dat ou sòti la ou pa janm antre, mwen m bezwen sòti la wi mwen menm. Non pa okipe w m prale talè, talè m ap rive sou ou. Non serye se la m ye, li wè m di w e la m ye. Ebyen ok bebe, ou pral sòti? W ap jwe, pa fè sa, kounya m prale cheri, kounya m prale, pa okipe w. Ebyen ok. Uhmm dakò. Madanm ap baw pwoblèm menn. Yow fi sa tèlman ap banm pwoblèm papa. Kounya la wèl ki tap metem cho la patnè. M pa renmn gen anpil tan deyò non frèm. Konnen l pa konnen Dave sa wi. Si l te konn sa Dave te ye pou li, li pa tap mache frite kay Dave konsa. Mwen m bezwen sòti, map sòti kite l. Lè l vini, lè l vin kabann nan. Tout a sot vin ka wont Dave, wont Dave. M konnen l pa konn sa Dave ye pou li wi. Atche, lè w pa konnen vre, humm, tèt chaje. Bon men si l di w li pral sòti pou w ale menn, gentan ale menn. N ap rewè ankò, n ap kontinye pale paske lè w wè fi yo gen zanmi yo, l ka anvi al wè zanmi l. Lè yo lakay la ou mal alèz menn, yo tris menn, kite yo al pran plezi avèk zanmi yo. E ki dènye konsèy w ap ban mwen? Ou pa di m anyen non. Monchè menn, jan w wè m di w la, si tè a ou gon moun Ayiti k ap ka jere l pou ou, pral konstwi kay sou li, l ap bon, kò w l ap brase. Se yon bèl chwa li tou. Men, si kòb machin nan, se yon machin ou pral travay, w ap itilize l isit, se yon bon chwa li ye tou baz. Panse l byen avèk madanm ou menn, men panse machin nan ap bon pou ou tou menn. Se pou w travay isit menn. E sa fè m renmen Tcheko ou ban m bon konsèy, se yon bon patnè w ye. E tankou yon frè w ye mwen menn. Anben oke. M pa ka lage w nan tou menn. Anben oke Bigo, yo m bijou ale menn pase fi a ap rele m menn. Baz, anben ale prese fè rapid pou w rive menn. Pa di mwen. Menm zanmi l pa vle m fè non. Kisa? Ebyen li malad. Sa kite malad dèyè. Ah wè. Ki maladi li te ka ye la paske yon moun pa ka jalou nan eta sa e kòmsi ou ka gon moun pou moun nan pa ka gon moun poul pale. Mete yon moun nan pòt. Bon pou dat map rele w la w pa janm pran apèl la. Ou wè map pale? Sak pase w menm? Oh kòman ou fè bèt konsa ou wè map pale? Bon m ba w premye apèl, yon dezyèm apèl, yon twazyèm apèl ou pa pran telefòn nan. Ah pa fèm bagay konsa. Sak pase w menm? Pa fèm sa eskize wi. Ou wè moun nan ou pa menm di bonjou. Kote w te ye? Diana! Diana chérie! Chéri sa pou ap relem konsa bebe? E fwa w toujou di lè zanmi w yo la rete anndan pa soti deyò. Ah bon zanmi m nan gentan ale chérie. Sa w tap fè anndan la? M ta jwe a bebe anndan. Ay ou kite m rele w tout tan sa ap rele w pa janm vini chérie. Men w te toujou di m pa soti deyò chéri. Ah zanmi m nan te gentan ale ou te ka soti chérie. Oh ba sa w gentan ale e kounya m di w map vini sa w gentan ou gentan ap sere telefòn sa la. Sak pase w move konsa bebe? M pa gen anyen non cheri. Kounya w gentan ap sere telefòn nan poukisa la? Telefòn nan pa gen anyen. Non jisteman w konnen fò m veye madanm mwen, ou konnen ki nèg m ye, ou konnen m jalou byen pa vre? Ok, dat sa ou te soti, sa w t al fè kay Dave sa la? Men bebe m mete w alèz e kay Dave m te ye menn, sak gen nan sa? Dave, yon Dave tout lasent jounen? Ou ba Dave plis enpòtans pase m? Ou pa apèn rele m nan tou mwen m gentan vini? Hein ou konnen m kite w, ou konnen m kite w lache pou kont ou m pa, non pa fè. Pi yo bon, pase soti m ta pral soti mwen menm. Kote w ta pral la kounya la? M ta pral soti cheri. Ah bebe pa fè sa. Wè apèn ou rele m gentan vini. Wè m fè sakrifis ou konnen m renmen w anpil. Se kay Dave la m ta al la. Men lòt api ansanm avè m pa tout ka sot jwenn kay Dave. Non se ou pa konn se pi bon zanmi m? Wi ou non? Ok ou pa konn se pi bon zanmi m? Ok ok pi bon zanmi. M pral fè yon bagay pou ou manje. Ah non cheri ou pa bezwen fè l non m ap gentan ale la m ap vini yon ti tan la lè m vini wa fè l paske li pral frèt si w al fè l kounya cheri. Kibò w prale a cheri? M gon patnè m pral tcheke deyò a la m ap vini kounya cheri. Oh ou pa chita nan kay ditou? Ah cheri bon m di w map gentan vini poukisa tout moun ap fè bann diskisyon sa avè m map soti la m prale pou wap fè diskisyon avè m. Nou pa janm gen tan pou nou pou al nan palke ansanm avè nou ditou non. Men bagay sa m pa renmen avè w la m di w map vini kounya la map soti kounya la poukisa wap fè tout bann bri sa la. Ah cheri poukisa w gentan monte sou mwen la. Banm al met yon bagay nan pyem cheri map vini map vini cheri map al vini yon ti tan la depi m vini wa fè bagay la m bali poul fèl frèt poul gentan frèt tande cheri map vini banm al met yon bagay nan pyem map vini. Nèg sa pa janm gen tan pou mwen ditou oh oh. Jan m wè bagay la ye la pitit, m pap ka rete non m pwale. Bagay la gate nan men w la wi. M ale sista cheri, n ap wè yon lòt fwa. Epi ok cheri, na wè, eskize w ba. M ale wi. Dakò boo. Fè pridan. Ok. Cheri sa w ap bougonnen konsa la? Bon m di w m ap vin kounye a w ap bougonnen cheri. Sa w ap bougonnen konsa cheri? Konnen m ap vin la, kote yon patnè m ap pral deyò a la cheri. Ah m ap vini kounye a m di w cheri. M ap vini kounye a, konbyen fwa m konn soti m di w m ap vini m pa vini. Cheri pa fache cheri, ou konnen m avè w mon amour. Cheri. Dakò. Ou p ap fache? Mwen ale. Pa gen pwoblèm cheri. Anben antre al jwenn pitit lan anndan. Antre al jwenn pitit lan, m pral kite w deyò a pou kont ou. Al jwenn pitit lan anndan. Ale cheri. Ban manje pou ou. Manje mwen cheri. M pa vle sòti nenpòt kijan. Ou renmen m vre cheri, e pou sa m renmen w. Ale cheri, ale. M ap tounen tousuit wi. Ale cheri, m ap vini kounye a, m ap vini m di w, m ap vini kounye a. Bey, M pral kay yon zanmi m la wi. M pral sòti m al kay yon zanmi m. Cheri bon kounya m parèt la mwen avè w la ou pa gentan pral sòti. E pou sa m te rele w m te di w m pral sòti depi maten w te kite m la wi. Yow ou konnen ou konnen vrèman bebe m konn ki nèg m ye m pa ta renmen w sòti pou kont ou e m pa ka avè w. Ah cheri repoze w mèt repoze w kounya m ap vini ok bebe. M konnen cheri m konnen. La m prale kay zanmi m nan. Enben ok, m konnen m fè w konfyans. Cheri mwen fè w konfyans. Fè tèt ou konfyans tou. Enben ok, dakò bebe. Dakò cheri. Enben ok cheri. Pa gen pwoblèm, m ap la, m ap tann ou. Enben ok cheri. Pa gen pwoblèm mon amour. Veye w wi, pa kite ti gason pale avè w non. Non cheri, kouche. Enben. Ay. Kèt, lè w gen yon bèl madanm konsa w a konprann. Sa fò m mande Dave kèk konsèy tou wi. Ay ay. Kèt, kounya m konn sa m pral fè la. Men ok, pa gen pwoblèm. Kòm li p ap mize, m ap tann li. M ap tann li. Franchman ou gate sa. M pa t janm panse sa pou ou. Bon m bouke ap rele w, ou pa janm pran telefòn nan. E si e te ou? Si te telefòn ou te gen dwa ap sone la ou pa tande? Bon e soti m ta pral soti ansanm avè w? M te konnen w ta pral soti ansanm avè m, ou wè m pare pou ou? Lekontrè e mwen ki ta pou pi fache men. Non fòk mwen fache ou vin la ou wè dam nan chita la menm bonswa ou pa di ou moute sou mwen tankou yon bèt. Monchè, m gen la genlè m pa t sipoze vin la non men. M ale wi men. Ou te mèt ale. Ou te mèt ale, m pa regrèt ou. Tounen la ankò. M pa m te tou pa anvi soti ansanm avè w. Babay! Merde. TT a vin al vin gate san m kare mwen. Li wè moun nan la, menm bonswa l pa di. Kote l soti a edikasyon sa? Ti bèt. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jisk rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou edem patajel nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, patajel avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.